bliye, se pa ti zam. Zam nan fè efè. Zam nan fè efè. 13 Grenèl. Wi. Pierre Martin Tatout, Josué Lexidor, menm si w wè l piti la, l pa piti non. E mwen menm Louko Désir. Donk travay nou ale odela de sa. Paske nou se nèg pwovens. Nou pa nèg isi. Maten an, mwen vle fè nou sètèn konfidans, kòm chak maten dayè. E kòm konfidans lè m fè yo, depandaman de ki moun k ap tande, dèfwa konfidans sa yo, li konn tonbe nan bon zòrèy la. E tankou se yon grenn ou genyen epi ou lage l, epi l tonbe nan bon tè a. Se konsa tou konfidans ke n fè yo, li konn tonbe nan move zòrèy la. Gen moun ki pran l, li antre nan zòrèy sa, epi soti nan lòt zòrèy la. Enben, koneksyon sa ke n gen a peyi an, se li k pèmèt ke dèfwa, w ap wè ke gen de bagay nou di nan Maten Deba, li rive toutswit. Gen de kote m rive, nèg yo rele m se pwofèt la. M di a pa rele m pwofèt la paske m pa pwofèt. Gen de moun, lè m rive de kote, yo di m pwofèt la kòman w ye? Paske tou senpleman, gen anpil bagay ke nou menm nou di nan tab Maten Deba ki rive nan peyi a. Men pou nou di yo, gon kote n al chèche yo, gon kote n al chèche konnen yo. Men se domaj ke jodi a tou, gen anpil bagay ke n di nan Maten Deba, si nou menm pèp ayisyen n te tande, ou dimwens, si pa t gen divizyon nan mitan n, oke, enben, nou ta aplike sa ki di nan Maten Deba, ou dimwens, aplike menm a yon sèten pousantaj sa ki di nan emisyon Maten Deba, gen anpil bagay ki pa t ap rive nan peyi a, e gen anpil bagay ki t ap chanje nan peyi a. Gen de moun k atake Maten Deba san pwoblèm, men jisteman se pou enterè pèsonèl, enterè de klan. Gen sa tou se paske yo pa ka manje. Paske m wè gon nèg Monreyal la, misye ap pale bagay lòbèy, misye ap pale Louko Dezi, gang. Mwen menm m pa gen pwoblèm, menm mwen asime sa. Ou wè sa misye di an? M p ap ba w manti, mwen ri. Men yon grenn bagay m ap di misye. E m ap di l nan peyi a. Yon nèg ki deside atake Louko Dezi fò w gen ren. Paske m ap kase ren w kanmenm. Yon nèg ki deside atake Louko Dezi fò w gen ren. E nou ka wè tout moun ka atake m nan peyi a, sa k rive yo nan peyi a. A bon entendeur, salut. Ok? Mwen gon piti la k ap ekri sou Facebook, depi l ap pale, depi li te nan radyo Zenith, l ap pale, bagay lòbèy, epi depi l fè yon bagay, li mete l wòl. Se pa yon pwoblèm menm. Yon grenn bagay m ap di n mesye, depi n atake Louko Dezi, depi w deside atake Louko Dezi, fò w gen ren. Paske mwen menm Louko Dezi m p ap pèdi batay fas a okenn nèg. Ok, fò w gen ren, fò w gen ren anpil. Ok, fò w gen ren. E fò w di tout fanm ou ke a kiyès ou an afè. Ok? Donk fò w gen ren. Si w pa gen ren, ou pa bezwen menm rive la. E m pa pral pran tan kòmsi m pral nan bagay, m te, m ta, pa gen bagay konsa isi an. Pa gen bagay konsa isi an. Ok? Donk mete grenn nan mouda w atake Louko Dezi, men fò w gen ren. Fò w gen ren anpil. E fò pye pantalon w ka touse rive nan jenou w. Ok? Epi n ap pati, nou pral gade sa ki nan peyi a. Ok? Bon, e pou n di n ke Maten Deba, nou marye a peyi a. Si m di nou ke gen anpil lespri nan peyi a ki solisite Maten Deba, n ap di m manti? Gen de moun k ap di kèt sa Louko Dezi ap pale la. Enben bon. Gen anpil lespri nan peyi a ki bezwen pale avèk Maten Deba. E nou pale avèk plizyè ladan yo deja. De gwo espri nan peyi a. Nou pale avèk plizyè ladan yo deja. Gen de espri nan peyi a ki bezwen moun pou yo pale. Pou yo esplike kòman yo konprann peyi a. E ki pozisyon ke yo genyen, ki wòl ke y ap jwe jodi a nan peyi a. Les ancêtres sont là. Jodi an, madam, mesye, Papa Desalin ap goumen pou peyi Dayiti. E m te di l deja nan emisyon Maten Deba. Desalin ap goumen pou peyi Dayiti. Desalin pa janm kanpe batay. Lespri Papa Desalin pa janm an pè paske li nan yon batay an pèmanans. E batay sa a nou wè la atè a, sou teren an, zam a goch, zam a dwat la, enben, Jeneral Desalin, li nan mitan batay sa a. E batay sa a, si Jeneral Desalin pèdi l, enben, n ap pèdi peyi a definitivman. E zansèt nou yo, si yo pèdi batay sa a, n ap pèdi peyi a definitivman. Paske cette bataille, ils sont en train de la mener face aux esprits lucifériens. Enben, se sa k gen la atè a la wi. Si m di nou ke moun fèk kare mouri nan peyi a, n ap di m manti? Madanm, mesye, ou nan emisyon Maten Deba. Nou menm nou pa dòmi nan nwit. Nou menm nou pa kanpe nan peyi, nan Pòtoprens lan, n al tout kote nan peyi a. Pou n konprann sa k ap pase nan peyi a, pou n konnen peyi sa a. Sa fè m di yon nèg, si w pa gen ren, pa atake Louko Désir. Wè depi w pa gen ren, pa atake Louko Désir. Paske m ap kase kou w kanmenm. Depi w pa gen ren, pa atake Louko Désir. Èske n konnen jodi a, madanm, mesye, san fèk kare koule nan peyi a? Paske batay ki la se yon batay de san. Les esprits qui accompagnent nos ancêtres. Gon bagay Sam te di nan emisyon Maten Deba, nan seremoni Bwa Kayiman an, li te di ke mesye yo te pike Viksama, enben se san sa, lè yo te fin bwè l, epi ki te vin transfòme tout esklav yo, epi te vin kale je yo, epi yo te vin konprann ke nesesite fò yo mache pran blan yo. Sa di ke san nou wè k ap koule nan peyi a, enben, kèlke pa, li sèvi de sewòm. Kèlke pa, li sèvi de sewòm. Oke? Nan mitan zansèt yo, avèk lespri yo, pou yo ka gen fòs. Pou yo ka mennen batay sa a, ke espri malen yo ap goumen la avèk yo pou kenbe peyi a nan sa l ye la, e yo menm y ap goumen pou yo retire peyi a nan men yo, anba grif yo. Madanm, mesye, san fè kare koule nan peyi a. E se Maten Deba k pale jodi a. San fè kare koule nan peyi Dayiti. Mare senti n. Paske, lòbèy la gen pou l pete kanmenm. Lè m di lòbèy la gen pou l pete, lagè ki la a fòk li fèt kanmenm. Lòbèy la gen pou l pete kanmenm. Paske, pou nou ka fini avèk kesyon gang yo nan peyi a, madanm, mesye, nou menm nou la nou wè, kòm lèzimen, n ap gade, nou wè, se Ti Lapli k ap goumen, Izo k ap goumen. E pa sa bagay la ye. Nèg sa yo pa legim nan soup. Batay la pi lwen ke sa. E lè w desann nan pwofondè peyi a, epi w ap konprann sa n ap esplike maten an, madanm, mesye. Donk fò revòlt la fèt. Donk fò lagè a fèt. Fò lòbèy la pete. Paske, èske nou kapab rete avèk gang yo konsa? Nou ka rete avèk yo vitam aeternam? Non. Gon lè gon desizyon k pou pran, epi pou sa k ap fèt la fèt. Epi lè sa a, san pral koule. E se dènye gout san k ap koule nan peyi a nan nivo sa a. Donk poko gen lòbèy, madanm, mesye. Sa nou wè la poko anyen. E se Louko Désir k ap pale avè nou maten an nan emisyon Maten Deba. Et je sais de quoi je parle. Sa nou wè la poko anyen. Paske batay sa a, entre les esprits malins et nos ancêtres, batay sa a pa piti. Batay sa a rèd anpil. Batay sa a rèd anpil. Jodi an, nous sommes en phase d'élection. Sa di ke si n pa fè atansyon, pwoblèm nou ap vin pi mal. M pral di nou poukisa. Depi peyi a antre nan eleksyon, sa k pa pase? Ou pral jwenn de kandida k pral rele tout espri dyab, bagay konsa, pou yo ka gen pouvwa. Ebyen nou gen pwoblèm wi, se pete wi. Mesye Lexidor. Nou gen pwoblèm. Depi gen eleksyon rive, madam, mesye, kounye a w pral jwenn tout kandida nan tout kote pral rele espri dyab, espri dyabolik, antere bèt tou vivan, antere bèt tou vivan, epi pwoblèm nou fèk anpire. Malerezman peyi sa a, gen de nèg ki pa konnen l. E malerezman tou pèp ayisyen an, nou poko janm pran konsyans ke peyi sa a, fò nou lage l nan men, nou pa ka lage l nan men de moun ki se de amatè ki pa konnen l. Nou pa kapab. Paske gen twòp dezòd nan peyi a, madanm, mesye. E sa k ap pase la, se pa yon aza. Se pa yon bagay kòmsi konsa, konsa, sa k ap pase la. Donk nou menm nou kwaze bra n, regardez ce qui s'est passé hier à Martissant. Li pa nòmal. Daprè nou menm kòmsi bandi yo, se de pa yo menm y ap aji. Non, e pa vre. Se pa vre. Se de nèg ke dyab monte yo, se de nèg de movèz espri monte nan tèt yo, epi y ap fè sa y ap fè la Matisan. Dayè yo di w li, se yo yo fè sakrifis, touye 5 kabrit, touye bèf, yo egòje kabrit yo avèk dan yo. Sa se imen? Gen bagay imen la? Daprè nou men sa k ap pase Matisan, kòmsi nèg sa yo, se pa movèz espri ki nan tèt yo? Se pa movèz espri nan tèt yo? Epi yo di w se seremoni yo fè chak jou pou y ap bay espri manje. Sa vle di nou gon peyi ki anklave, nou gon peyi ki priz an otaj pa des esprits malins. Ok? Maintenant il faut les déguerpir. E pou degèpi yo, malerezman, kòm la otorite yo gen de responsablite ke yo pa pran, kòm peyi a tou se yon peyi ki an dezòd mistikman, enben kounye a se ansèt yo ki oblije kounye a ki mete men pou ap goumen pou debarase peyi a donk de ces esprits malins, madanm, mesye. Se pa fasil, li p ap fasil, e gen anpil san k ap kontinye koule nan peyi a, e gen anpil moun k ap kontinye mouri nan peyi a, madanm, mesye. E sitou kesyon eleksyon sa ke w wè ki derape la nan peyi a, donk mizè nou fèk kare kòmanse. Paske tout kandida pral nan dyab, tout kandida pral chache espri dyabolik pou yo mete pwen sou yo, pou yo ka pase. Yon eleksyon deja wè ke jan kalandriye elektoral la, jan lwa elektoral la di l, e Josué Lexidor, Esaïe César, kandida pa ka resevwa anpil kòb nan men sipòtè. Donk p ap gen kòb nan eleksyon an. Donk se yon eleksyon kote ke se maji ki pral fè l. Se la, oubyen tou, a wi, se kout zam ki pral fè l. Oubyen tou moun ki gen kòb deja. Wi, non, non, monchè, PHTK, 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 pa pou pral, monchè. Ekoute, madanm, mesye, nou pral antre nan dekrè elektoral la, donk, alò pa gen anyen ki di tou sa k la, sa k la e li k ap kenbe, paske si ap gen dyalòg, si ap gen chita pale pou E paske eleksyon pa ka fèt avèk ekip an plas la sèlman. Il faut la participation des partis politiques. Des partis politiques, trè byen. E ou pa ka fè eleksyon epi pou ekskli pati politik yo. Trè byen. Donk, pati politik yo, se sûr ke konsèy elektoral ki la, dayè, li poze, bon, li poze pwoblèm, tout moun konn sa, menm prezidan repiblik la konnen konsèy elektoral ki la, li pa ka fè anyen. Trè byen. Mentnan, si pral gen yon pwosesis de negosyasyon, de konsensis, Se sûr ke premye bagay k ap chanje se konsèy elektoral la. Men si konsèy elektoral la pral chanje, se sûr ke nouvo konsèy elektoral ki pral vini an, se sûr ke li pral genyen. Sa depan wi, li gen dwa pa chanje tou. Bon, non, enben a mwen ke. Non, tande mon frè, ekoute mon frè. Gon prezidan nan peyi a ki rele Jovenel Moïse. Nou genlè poko janm ka konprann Jovenel Moïse la toujou. Si pa gen avanse ki fèt o nivo de lopozisyon, konsèy elektoral pwovizwa a ki la, l ap rete la. Tout sa ki. E li pral fè, li pral fè sa li pral fè a le 26 septanm 2021. Yon konsèy elektoral dekriye ki ilegal, bon, di mwens ki gen yon pwoblèm de lejitimite. Wi, men depi ki lè n ap di l dekriye? Non, men. Depi konbyen tan nou di, ekoute madanm, mesye, depi konbyen tan n ap di ke konsèy elektoral sa dekriye, li ilejitim, li ilegal, depi konbyen tan? Wi. Sa pa gen 1 an wi. Èske yo pa la? Pandan ke gen des aktè politik ki nan radyo, k ap di w ke konsèy elektoral sa, li ilejitim, li dekriye, pandan se tan sa k ap pase, konsèy elektoral la li menm l ap travay? Wi, mentnan. Ok? Mentnan. Jiskaske yo gentan, kounye a yo gentan gen tout zouti legal yo pou kapab fè eleksyon. Tande. Mentnan, si pa gon chita pale ki fèt e ke opozisyon pa avanse, Jovenel Moïse ap avanse jan l ap avanse la. Si nou di eleksyon k ap fèt la se sou, alò, konstitisyon ki la a. Alòske konsèy elektoral la deja vyole l. Men ki rezilta nou pral genyen? Sa vle di nou antann nou pou nou gen yon peyi ki toujou an kriz? Nou, depi se sa m ap di w la, mon frè, se ke. Mesye, nou antann nou, depi baz lan pa bon, mesye. Ap toujou gen pwoblèm. N ap toujou gen pwoblèm. Yon konsèy elektoral, yon minimòm prestasyon de sèman, mesye, ki minimòm e ki kapital. José, ban m di w. Yon aksyon ki parèt minim, men ki kapital. Se klè, se klè. José, ban m di w yon bagay. Fim sa yo, nou wè yo deja nan peyi a. E m te fè analiz sa a sou tab Maten Deba deja, madanm, mesye. Lè m ap gade jan Jovenel Moïse rive o pouvwa epi jan li kòmanse ap jere peyi a. Mwen te di sou tab Maten Deba, m di a! Nou pral tonbe nan senaryo 2002 a. 2002 egzakteman, se nan sitiyasyon sa peyi a te ye, avèk Lavalas, avèk Jean Bertrand Aristide. Eleksyon 2001-2002, epi René Garcia Préval fè eleksyon l, epi Lavalas pran tout pou li. Lavalas pran tout pou li. E gen anpil chans se nan sa nou pral tonbe la, madanm, mesye, apati di 26 septanm 2021. Mentnan sa pou nou gade, ann gade konsekans, ok, avarism an fèt Lavalas kite sou peyi a. 2001, 2002, Lavalas pran tout pou li, ni o nivo di parleman, ni o nivo dè kolektivite. Donk Lavalas pran tout. Enben finalman sa ki gen kòm konsekans? Kraze brize, revòlt, nou vin tonbe nan 2003, 2004, okipasyon, epi ou konn le rès. Enben se sa k pral pase la, madanm, mesye. Lè Jovenel Moïse kòm prezidan de la Repiblik, li menm li di w ke l ap avanse tèt dwat, li prale nan miray la, ke tèt li frape nan miray la, li prale. Lopozisyon, yo kwaze bra yo, di w ke men yo pa nan fè Jovenel Moïse, yo pa nan eleksyon avèk Jovenel Moïse. Men, ekoute, la.